Polis nasyonal la, ki rete fidèl ak objektif li yo, ap rapousuiv ak seri operasyon yo sou tout teritwa nasyonal la pou kapab demantle fwaye gang kriminèl yo. Nan sans sa a, plizyè inite espesyalize nan PNH la, pami yo Bòy, SWAT, UTAG, UDMO, BRI, Epin, mennen yon operasyon nan zòn Fon Nasyonal ki twouve l nan komin Pòtoprens, madi 5 pou leve mèkredi 6 novanm 2024 la, pou rive deloje bandi yo ki t ap tante simen laperèz nan mitan popilasyon sivil la nan zòn sa a. Nan kad operasyon sila a, fòs lòd yo deplwaye nan katye Solino epi repran kontwòl Fon Nasyonal, mache Miragwàn ak riyèl Silvya. N ap fè remake, direktè depatmantal polis Lwès 1 an, akonpanye ak responsab UDMO Lwès 1 an, te sou plas nan moman sila. PNH la felisite manm popilasyon sivil la pou bon jan kolaborasyon yo nan kad maryaj polis popilasyon an, pou pèmèt lapè retabli tout kote nan peyi a. Yon lòt bò, wo kòmandman PNH la, sou lidèchip DG Rameau Normil, salye detèminasyon ak angajman vanyan polisye ki enplike nan lit kont gang banditis la pou rive demantle tout fwaye gang nan peyi a.